Mes bien-aimés frères et sœurs et amis des ondes, mwen salye ou dans le nom de Jésus Christ de Nazareth ki fè nou gras, nou t al kouche yè swa, nou dòmi, nou reveye nan yon nouvo jou e nou di li mèsi. Non pa mwen se sèvitè byeneme w, Pastè Indony Jean Baptiste, CEO e prezidan de Haitian American Christian Leadership Association. Maten an ankò, se yon gran privilèj pou m retwouve m avèk nou nan emisyon sa a ki se Matine Espirityèl. Diran tout semèn nan nou te pale de Matye chapitre 6 de vèsè 26 kote Lesenyè a t ap bay yon parabòl sou zwazo yo. Ebyen maten an, preskripsyon nou gen pou ou maten an, n ap kontinye nan menm ribrik sa a ke apati de jodi a, mwen ta renmen pou mete tout konfyans ou nan Bondye, retire enkyetid nan tèt ou, retire panik, strès nan tèt ou. Maten an m ta renmen pou di Bondye nan priyè ou. Site non w lè w ap priye. Ou mèt site pwòp non w, pwòp non yon fanmi w, yon moun ou konnen k pwòch ou, ki panike, ki strese. Nou kapab di, Maten an, mwen pran desizyon pou m aprann rete kalm anfas pwoblèm yo. M p ap panike paske Bondye ki kreye m lan avèk mwen e li gen kontwòl tout sitiyasyon, ni sa k te rive, ni sa k rive, ni sa k gen pou rive. Sèlman, m ap kenbe lafwa nan li pandan m ap afwonte chak jou nan lavi m tankou zwazo yo, san m pa kraze kò m nan fè plan davans sou sa m pa gen kontwòl e m pa konnen ni ki jan ni ki lè yo ka rive. Men, mwen konnen m ranplase enkyetid mwen yo pa lafwa. Wi, mwen ranplase enkyetid mwen yo, strès mwen yo, pa lafwa, konfyans ak konfidans paske m pa mèt tèt mwen. Se ou menm sèl, Senyè, ki mèt mwen. Se ou menm ki tout lavi m. Se ou menm ki tout espwa m. Mes bien-aimés frères et sœurs, se avèk ribrik sa ke mwen kite nou maten an. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Amen.